yon moun ki vòlè oubyen masisi ladan l. Pou moun nou gen la, nou konnen se yon bagay ki t ap gentan fèt, men gen moun ki pa wè l konsa. Bon, gen moun ki pa dakò pou ede. Sa vle di, nou mande ou menm ki la, sipòte. Sipòte paske tout moun fè sa ki pa bon. E nou mande nou menm ki la mezanmi, pale avèk moun yo pou 19 lòt ayisyen ta fè yon jès avèk nou pou ka rezoud pwoblèm nan pou nou. Pale avèk yon 19 ayisyen, wap pale. Nou bezwen 19 moun. Bon, ayisyen parèy mwen yo, sa k gen bon kè yo, bon m ta renmen ede. Menm ke tankou pa ta vle, menm ke tankou e vòlè l te vòlè, e nou gen konsyans vre sa l te fè a pa bon. Menm li menm tou li admèt ke sa l te fè a pa bon. Men m mande nou, pa gad sou sa l fè, padone l paske Men gen moun ki pa pale, men moun ki pa pale, pale moun yo. Bondye padone. Ki sa w admèt de sa w te fè a? Sa m admèt mwen te fè a ke m mande tout moun eskiz sa m fè a paske se imaj mwen mwen Sa w te fè a l te bon oubyen l pa t bon? Li pa bon sa m te fè a e m pa t sipoze fè l. Wi m pran konsyans de li paske mèt makèt la e pa rezon l genyen m gentan antò deja. Malgre m di Bondye mèsi, Bondye achte lavi m tou paske antanke li gen bon kè tou paske li gen bon kè toujou paske lè chèf yo te vin pran m nan se annik bay li te bay mwen, li pa t twò prese avèk sè m nan ki te gentan vini ki t ap pale pou mwen ki fè l pa t gentan tiye m e m ap di popilasyon an ki t ap gade malgre tou menm ke tout moun pa ipokrizi menm ke pa jije m mal men. Mwen pap fè sa ankò e sa pap rive ankò map di nou anpil mèsi pou moun ki voye pou mwen avèk fanmim yo ke sa tou ka kon e ka toujou edem NBDS NBS e map di NBS mèsi a tout manm NBS. Egal nou rete la NBS nou bezwen 19 moun ki e. Li di se de bagay ayisyen kenbe sou kè men m wè se pa manti paske nou gen anpil moun men èd la pa an mezi men nou mande Bondye moun ki ede yo pou Bondye kapab padone peche yo konprann paske nou konnen ke gen moun nan tèt pa l depi l pa masisi li pa vòlè bagay yon moun li pafè. Ou konprann? Nan tèt anpil Ayisyen, pou yo menm se masisi ki pi gwo peche. Ou konprann? E se manti n ap bay tèt nou. Ou konprann? E pase nou bezwen, nou sipriye tanpri, nou mande sèlman 19 Ayisyen ki pou fè yon jès. 5000 moun wi! Nou gen 5000, nou bezwen 19 silvouplè. Egal. Redi moun yo ankò pou moun yo tande, ou di pafwa. Pafwa m konn tèlman grangou, sa konn koz m arive tankou, m konn vle tankou al manyen sa k pa pou mwen, men lè m gade tankou m wè tankou yon ti jèn m repli sou kò m m wè tankou s on fanm wi m wè bagay sa yo pa pou mwen, m oblije bwè dlo sèl, e frè a tout konn ede m, lè l pa la tou, m oblije tann li, si s on 10 dola l genyen nou pataje l ansanm. Mwen menm sa vle di pa gade sou sa l fè poutèt li te vòlè. L vòlè, Bondye fè e pa malerèz li te vòlè. Sa vle di s on moun ki te gen anplis li vòlè. E m kontan sa l fè a tou paske si l te al vòlè on malerèz, li te al vòlè ti misma, li te ka gen plis kritik toujou. Men menm ke sa l t al fè a tankou l pa t bon, men m mande nou padone l, pa gad sou sa l fè, pa jije l mal paske bon m pa wè ki sa m ta di anfen. E mwen k pou ta ba li vre, imajine w e fanm mwen ye bon, nan vye zòn kote m rete a, ti jèn ti gason yo pa anyen serye, e plimen w gwòs ou enpi ale, mwen menm m pa t vle fè l. Sa vle di bon, pou tankou moun nan renmen vre m te gon ti zanmi, men l fè m move bagay, m te vin arive kite. Men avè frè m m ap viv nan kay, lè m genyen tou m pataje avè l, e lè l genyen tou l pataje avè m. Men e pa li k ta vle fè l paske l pa t leve nan sa, e l al lekòl tou, bon m pa konn ki sa k tankou k te fè l fè l. E mwen menm, menm mwen menm tou m te ka fè l. Paske lè m ap gade aksyon tankou pou jan pye sè a ye vre, e sè m ye tou, men mwen tankou, li pa sè m non, men m konsidere l kòm sè, men e sè l ye paske mwen pa menm papa avè l, li menm li se sè l bò kot papa. Lè w wè pye a vre, l pa ka mache. Mwen menm m te ka fè l pou li, men tankou. Mwen pa ta pral vòlè pou li, tankou m te ka, tankou m vann kò m pou li nan yon jounen, m te fè kòb ti lèt la ba li. Men mwen menm, mwen pa ta pral vòlè. E m te ka al vòlè tou wi, paske, bon, pafwa m konn grangou vre, m pa kache di nou sa, m konn wè afè vwazinay la, m konn gen ide al pran, tèlman grangou an konn twòp pou mwen. Mwen m pa konn abitye fè l, m pa fè l. Men m mande nou padone l pou mwen, l p ap fè sa ankò. E m pwomèt nou, nenpòt lè n ta wè l fè sa, nou mèt fè sa nou vle avè l. Bon mwen, pou mwen menm li p ap fè sa ankò. E kounya, si tankou m te konn mal viv avè l, lè m te konn genyen m te konn sere l. Bon kounya m p ap sere l ankò, petèt pou l pa gen ide al fè yon lòt move zak ki pi mal. M te mèt gen 5 lan kounya m pwomèt li m ap ba l 10 goud. M gen 10 la tou m ka ba l 5, m pran 5. Paske l konn fè l mwen tou. Pafwa m pa konn gen sandal e li k ban m sandal. Li fè anpil bagay pou mwen. Men tankou bagay vòlè li pa t konn fè l. M pa konn ki sa k te fè l fè l. Gen bagay pou sè a tou. E pou plis sè a l fè l paske l pa konn abitye fè l pou jan. Men li pa t di sè a e vòlè l ta pral vòlè. Li te di l l ap pote lèt la pou li. E si tankou li te di sè a e pran l ta pral pran l, menm sè a tou pa t ap asepte l paske sè a pa t ap kite l fè sa vre. Sè a tèlman sezi. Te di l di l ap achte lèt la pote bay sè a. Sè a tèlman sezi, yon pakèt bagay pete nan figi sè a. Anpil bagay pete sou li. Bon, depi lè sa tou, li menm malad paske l panse manman m pral pale avè l mal. E lè tankou li esplike manman m, li di tankou li te mande frè a vre lèt la, men frè a pa di l se pran l ta pral pran l. E vre, si tankou frè a te di e pran l ta pral pran l, li pa t ap asepte. Paske li menm, li pa yon vòlè, li pa gen dwa ap sitire vòlè. E menm mwen menm tou m te konnen l ta pral fè l tou, m t ap di non frè m, li pa bon. Bon m mande nou padone l, padone l, pa pale anpil sou sa, padone l kòm li, kòm li rekonèt tò l ou wè l vin parèt imaj li pou l mande lemond antye padon, padon, 10 000 eskiz pou tout moun ki t ap pale mal yo, padone l pou mwen silvouplè. Bon, nou tande NBS e jan nou di w la nou tande. Sa vrèman difisil jan nou di w la. E men m vin wè ke m di mèsi avèk e moun ki ba nou sipò yo. Li pa ase. Nou jwenn sipò men li pa ase paske moun yo anfèmen kay. Men m di nou ke Bondye kapab beni nou, pitit nou, fwaye nou, ba nou sante. Ou konprann? Ke Bondye kapab beni nou. Ou konprann? Paske nou pran yon gwo, nou fè yon gwo bagay. Paske ou pafwa ou konn wè yon malere ki fè yon bagay, sa l fè a pa bon, yo kondane l, yo kenbe l nan gagann nèt. Men yon moun ki ka manje, yon moun ki valè moun konnen ki gen, moun yo konn kiyès k ap fini a peyi a, men podyab. Lè w malere, w vòlè sou ou, tout moun pase fòs yo. Ou konprann? Lè di, menm si boujwa mèt vòlè malere a menm pa sipoze al vòlè, paske malere a menm ou tou pitit sa w ye deja, e fini ap vin ansanm avè w. Fini ap vin ansanm avè w. E nou rete ankò pou nou kapab pale avèk moun. Nou rete 17 moun. Nou mande 17 moun nan 1500 moun. Jiska prezan bon anpil moun ap gade. Nou gen 500 000 moun. Nou bezwen sèlman 17 moun mete sou moun nou te deja gen ki fè yon jès. Ou konprann? Jan m di w la, si se te yon dosye yon lòt moun, tankou yon moun ki te malad, ki t ap kreye lòt bagay, li t ap gentan rezoud deja paske nou te gen anpil moun. T ap gentan rezoud lontan. Bon, se sitiyasyon sa ki fè anpil moun kenbe nan kè. Anpil moun ki kenbe misye nan kè jiska prezan. E ki fèmen kè yo. Ou konprann? Gen moun la ki pi fache ke Bondye. Paske ou konprann gen moun yo wè se Bondye menm yo ye, se jij la yo ye yo menm. Ou konprann? E m toujou di w sa, ou wè lè w kondane moun, lè yon moun fè yon bagay ki mal ou ret la, ou wè menm kòmantè w fè la, menm kòmantè sa ki pral jwenn ou pi devan. Ou konprann? So, e. Ou konprann? Se konsa li ye. Espesyalman Ayiti. Anpil moun sipòte nou men n ap di w pifò Ayisyen, avèk anpil respè, pifò Ayisyen se achèt figi, se sousou. Se reyalite. Ou konprann? So, men. Ou konprann? Nou rete 17 moun, jan nou di a. Ou konprann? E pase nou di sa, pase nou gen eseye lè nou eseye kalkile tankou pou moun yo remèt dèt yo. Dèt yo genyen. Fò l al pran telefòn. E kounye a kòb la pral bay li avèk enterè. Kòb kay la. Wi. M ap bay enterè sou li wi pou yo remèt mwen kay la. M ap bay enterè sou li pou yo remèt mwen papye a. E sa nou vle nou menm? Wi, m pap kite kay la non. M pap kite kay la. M ap bay. Moun nan e plan li fè, fò ba l enterè. Wi, m ap ba l enterè sou papye kay la pou m pran kay mwen. Yon moun ki di l ap voye 100 dola, men nou pa konn ki fason l ap voye l. E nou di moun yo sa ankò, yon moun ki ta vle ede, ou pa gen cash app, ou pa gen Zelle, ou ta vle ede, se pi bon fason. Se ekri nou sou WhatsApp, epi mete m ap ede pou m ka reponn ou. Lè w mete m ap ede a, m ap reponn ou. Men si w mete lòt kòmantè, l ap difisil. Mete m ap ede a sou WhatsApp la, ki se 509 33 87 0576. 509 33 87 0576. Nou di mèsi avèk yon Marie et Elvie, ok. Michaud ki voye 20 dola sou Zelle, ki fè nou rete 16 moun. Sa w ta renmen di Marie Michaud Elvie ki fè yon jès pou ou? Mèsi Marie Michel pou chèz la. Epi m ap di w mèsi pou ankourajman, ke Bondye beni w. E se jan nou di w la, so benediksyon pou moun ki ka padone. Bon, benediksyon pou moun ki gen kè ki padone. Ba wè non. Yo ap fè w mal? Ah men, m leve kanpe. Ou anfòm? Retire kepi a nan tèt ou. Ou mèt kite l wi. Nou gen yon moun la, nou gen Leanne Repondi a Marie Elvie. Nou mèsi. Konprann? Nou rete 16 grenn NBS la. Konprann? Nou rete 16 grenn NBS. E ki pou 16 grenn NBS. Ki pou sipòte. M panse ke anvan n ale n ap jwenn 16 moun nan kanmenm. Anvan n ale n ap jwenn 16 moun nan kanmenm. E nou di mèsi avèk tout moun, konprann, ki te prete. Konprann?